Ayiti se yon peyi ki trè afekte pa enstabilite politik, pwoblèm sosyal, ak difikilte ekonomik pandan anpil deseni. Asasina dènye prezidan peyi a, Jovenel Moïse, sa te lakoz yon nouvo vag pwotestasyon ak vyolans, pandan diferan gwoup ap goumen pou pouvwa ak lejitimite. Gen kèk analis ki predikte ke yon revolisyon prèt pou rive, paske moun yo ap mande chanjman ak jistis. Men, kisa yon revolisyon ta vle di pou Ayiti? Kisa ki ta posib rive si transfòmasyon radikal sa ta rive fèt? Ki risk ak opòtinite ki an je? Nan videyo sa, nou pral esplike kèk senaryo posib, ak enplikasyon yon revolisyon an Ayiti, soti nan pèspektiv diferan aktè, ak sektè nan peyi a. Nan yon revolisyon, kisa ki pa bon? Yon revolisyon se pa yon pwosesis ki fèt nan lapè ak lòd. Li enplike vyolans, dezòd, ak ensètitid. Yon revolisyon ap gen konsekans negatif pou tout Ayisyen, nan ekonomi, ak anviwònman nou. Men kèk nan pi move bagay, nan yon revolisyon. Moun pral mouri, ak dwa moun p ap respekte. Yon revolisyon ka mennen anpil goumen, lè de diferan gwoup klache ak lòt, moun pral goumen ak fòs sekirite yo. Anpil sivil ka mouri, blese, oswa deplase poutèt konfli sa. Vyolasyon dwa moun kapab pa respekte, tankou anpil vòlè, vyòl, kidnaping, oswa detansyon arbitrè. Destriksyon enfrastrikti ak sèvis piblik. Yon revolisyon ka kraze oswa detwi enfrastrikti fizik ak sosyal yon peyi, tankou wout, pon, bilding, lopital, lekòl, ak enfrastrikti elektrik. Sa ka deplase sèvis de baz, tankou dlo, elektrisite, swen sante, epi kanpe sou edikasyon. Ekonomi an ap plis kraze, ak povrete ekstrèm. Yon revolisyon ka kreye enstabilite ekonomik ak kriz, pandan ke komès, envestisman, touris, ak pwodiksyon nasyonal la sispann. Sa ka mennen gwo enflasyon, chomaj, dèt, ak povrete. Anpil moun ka pèdi lajan yo, ti lajan sere yo, ak byen ke yo posede. Degradasyon anviwònman ak anpil dezas. Yon revolisyon ka genyen enpak negatif sou anviwònman an, sou resous natirèl yo, yo pral ekspoze, polye ak pi plis fatra ke sa ki la deja yo. Sa ka mennen anpil kontaminasyon dlo yo, epi fè anpil bèt vivan mouri. Anplis, yon revolisyon ka ogmante vilnerabilite peyi a, devan dezas natirèl, devan goudougoudou, siklòn ak ouragan. Bon bagay ke yon revolisyon ka fè. Yon revolisyon se pa sèlman yon fòs destriktif. Li ka tou yon fòs kreyatif ak pozitif, yon revolisyon ka genyen rezilta pozitif pou Ayisyen yo, ekonomi nou, ak anviwònman nou. Gen kèk bon kote nan yon revolisyon, tankou chanjman nan demokrasi a, yon revolisyon ka pote chanjman politik ak anpil refòm, lè moun yo fin kraze yon rejim opresif e kowonpi, epi etabli yon nouvo sistèm gouvènans. Yon revolisyon ka ankouraje demokrasi ak patisipasyon, lè moun yo fè egzèsis dwa yo pou fè tande vwa yo. Jistis ak egalite. Yon revolisyon kapab pwomouvwa jistis sosyal ak egalite, lè moun yo mete kanpe epi estriktire pouvwa, ak privilèj ke chak gwoup moun dwe genyen. Yon revolisyon kapab tou regle koze ensekirite yo, vyolans yo, povrete yo, inegalite yo, ak diskriminasyon. Devlòpman ak inovasyon. Yon revolisyon kapab tou estimile devlòpman ekonomik ak inovasyon, lè moun yo kreye nouvo opòtinite ak solisyon pou pwoblèm yo. Yon revolisyon kapab tou atire sipò ak koperasyon entènasyonal la, epi peyi a va rekonstwi enstitisyon li yo ak enfrastrikti li yo. Yon revolisyon kapab amelyore soustenablite anviwònman an, ak kapasite rezistans, lè moun yo adopte pratik ki pi responsab ak efikas pou jere resous natirèl yo. Yon revolisyon kapab diminye ekspozisyon ak sansibilite yon peyi devan danje natirèl yo, tankou siklòn oswa goudougoudou. Pou nou konkli ak videyo sa a, yon revolisyon se yon fenomèn konplè ak enprevizib, ki ka gen efè pozitif ak negatif sou yon peyi. Rezilta yon revolisyon depann de anpil faktè, tankou rezon ak objektif mouvman revolisyonè sa, reyaksyon ak rezistans rejim ki deja sou pouvwa, wòl ak enfliyans aktè ekstèn yo, ak aktè entènasyonal yo. Ayiti se yon peyi ki gen anpil defi, men ki gen anpil potansyèl tou. Yon revolisyon ka reprezante yon opòtinite pou yon bon chanjman, oubyen yon risk pou fin kraze peyi a nèt. Avni Ayiti pral depann de jan moun li yo chwazi konstwi l.